Se Veronica. Jodi a mwen tounen back. Ok, so m konnen m gen tèt kèk tan m lage nou. Men pa enkyete nou, so m pa t twò byen, m te gen anpil bagay m ap regle, m te di nou sa. Men m tounen tou fre, tou djanm, tou di pou nou. Ok, so avan m kòmanse videyo a m ap di nou like, kòmante, pataje l nan gwoup nou ye timoun. Ok, so jodi an mwen vin fè yon ti pale. So mwen kòmanse l an kreyòl men se an pòtigè l ap ye, dezole. So m pral plis pale pòtigè jodi an paske m pral pale avèk yon zanmi ki trè chè pou mwen, ki se jodi a se fèt li. L ap fete 18 an li. Mwen vle felisite l, ok, so paske li anfen timoun. Nou konn wè lè nou kwaze avèk yon moun, li pa ba w lò ak dyaman, men li fè w santi w enpòtan nan vi l. Ebyen se konsa mwen ye, ok. Ok, ok. So, lang lan pa lang mwen, m ap fè efò m ka fè. Sa vle di si yon moun gen kritik pou bay, pa bay li, pa bay mwen. Paske mwen se dorijin ayisyèn, ok. Mwen dorijin ayisyèn, mwen pa brezilyèn, sa vle di si nou wè m fè yon efò, but kit li gen erè ou pa. Kòm m konnen nou domèn erè e domèn lòm, men nou menm se domèn nou sa pou n kritike. Mwen pa fè anpil pale anpil, ann kòmanse, ok. Oi, Júlia. Feliz aniversário, meu amiga. Parabéns. Hoje é seu dia, então aproveite. Feliz aniversário de novo, Júlia Natália. Eu não precisava falar o resto. Que Deus te abençoe e te dê mil anos pra viver. Nesse dia, Júlia, que é seu, eu gostaria de lhe dizer como você é especial pra mim, pra mim, pra mim. Você é ótimo e merece ter tudo nesse mundo. Você merece tudo, Júlia. De bom nesse mundo. Ah, eu não sei se você se lembra do ano passado, quando nós conhecemos. Nos tornamos amigos imediatamente, mesmo sabendo que eu não sou brasileira. E minha cor da pele era diferente de você. Da sua. Isso não te incomoda de se tornar meu amiga. É por isso hoje eu tenho orgulho. Eu tenho, isso é verdade. De dizer que eu tenho um amigo meu, o nome de Júlia Natália, de coração. Ai, eu não tenho palavras suficientes pra te descrever você. Você é legal, ótimo. Eu não tenho palavra. Você é boa, você é... Então, eu não sei, você já sabe que eu te amo demais, porque você é meu amigo, vai ficar isso pra sempre. Eu faço esse vídeo pra você se ver como eu tenho alegria no meu coração pra ti, porque você é muito, muito, muito bom, tá? Eu sei, tem gente que fala que os brasileiros são racismo, mas eu não tenho isso na minha cabeça. Todo mundo são racismo. Mas não tem problema com isso, tá? Você é meu amiga. Eu não preciso dizer mais, mas eu sei que você vai ficar bom hoje. Eu não sei se eu posso te ver, porque eu tenho presente pra você. Você sabe que esse dia não vai passar sem receber nada de meu. Não é isso, tá? Então, aproveita esse vídeo. Nesse momento é teu. Então, parabéns. É um dia feliz. Faz 18 anos. Parabéns! Agora é que eu não sei falar mais, tá? Então,. Agora tem desculpa. Me desculpa se eu cometer muitos erros na palavra. Então, não é minha língua materna. Então, tá, tchauzinho, Júlia. Aproveite. Beba muito. Não beba, mas aproveite esse dia. É teu. Então, parabéns, meu amigo. Tá? Tchauzinho. Até mais. So, n ap wè si mwen al nan fèt la, but li p ap fè fèt. L ap jis achte yon gato, li te envite m tou sa pou m al manje. Si mwen ale, m ap filme pou nou, ok, paske m pral travay jodi an, epi tou tan vrèman fòkè, pa gen solèy, anyen, but si m ale, m ap fè videyo pou nou, si m pa ale tou, so, sorry. Ok, pou moun ki pale pòtigè, m konprann nou konn sa m di an. M sot swete Julia bòn fèt. Jodi an se fèt li, ok? Se anivèsè l, li gen 18 an. Ok, lè yon moun atake laj sa, pou isi an, sa vle di se yon laj waw. Anfen, kounye a w gen nwa, w gen pouvwa, ok? So, se sa mwen sot di l la, but m di nou sa deja, se pa lang mwen, si nou wè m fè erè, but erè se de men l'homme, je suis l'homme. Tchau! Até mais!